Kretyen dans le Seigneur, Bondye beni nou. Piske mwen menm avèk nou se yon sèl, nou se pitit yon menm papa, e se rezon sa menm ki fè ke papa m deplase m nan yon lòt branch fanmi, li mennen m bò isit la, paske li kwè bò isit la gen yon mwayen fanmi pa m pa genyen. E sa Lesenyè te di mwen avan m vin bò isit, li te di m, mwen wè, mwen tande priyè w, men yon sèl bwa pa chofe dife. Kote w ye a, mwen bezwen louwanj, m ap deplase w pou w ka al ban m louwanj. Kretyen, ou menm k ap gade la, se pa yon diskou k pral fèt. Se pa yon pwopagann ki pral fèt. Se pa blag ki pral pale. Si Lesenyè fè m gras, mwen menm, ti piti tankou m, pou m viv kokenn chenn evenman sa yo pandan katran, kote ke m kapab viv mwen menm ak madanm mwen, kisa k rele konba, tout sa w rele lame Lisifè a, avèk ki anfas, se de kan k ap goumen, le camp de Dieu dans sa volonté permissive ki pèmèt ke nou ap viv sa n ap viv la, et le camp de Lucifer qui veut à tout prix pou l te detwi lavi nou. Gen levanjil ki preche ki sanble se blag pou kèk moun, men aswè a, m mande Sentespri de Dieu, m a ouvri bouch mwen, temwayaj nan lavi mwen menm ak madanm mwen va sèvi pou chak moun ki la a ki potko konprann enpòtans levanjil la, pou yo kenbe levanjil lan pi fèm. E se rezon sa ak menm ki fè ke m ap kòmanse pa di w, mwen vin bò isit, jan pastè Wendel sot mansyone l, paske Bondye m ap sèvi a, ki chwazi m pou m sèvi l la, ki ap fè eksperyans avèk mwen an, te mande m pou m vin la, yon kote ke m pa t janm konnen. Lòske mwen t ap priye Ayiti, nan yon sanktyè kote ke mwen ye, e m fè tout katran ki sot pase la yo nan yon vi de priyè nan sanktyè. E pandan m t ap priye, m te fè tout nwit lan sou jenou m m ap priye, mwen wè Lesenyè ki parèt, li di mwen, Èske w wè? Alò li di m, Bondye voye di w, m wè l parèt sou vizaj yon pastè konfrè. Bondye voye di w, priyè w yo egzose. Poukisa m t ap priye l? Pou m te mande l, Èske mwen dwe deplase kote m ye a ak madanm mwen? Li di mwen, priyè w egzose, ou mèt deplase, ou pral vwayaje ak madanm ou ale Miami. Men avan ou deplase kote w ye a, y ap ba w yon vèy de nwi. E aprè vèy de nwi an, nan demen si Dye ve, ou mèt ale. Li di mwen, èske w wè jan m reponn priyè w rapid? Premye leson, Bondye n ap sèvi a, si nou priye l vrè e sensè, li tande e li reponn priyè nou. E se alò ke m fè rezèvasyon, kèlkeswa pri biyè a te ye, enben Bondye te gentan fè pwovizyon pou nou peye l, pou nou vini bò isit. E lè nou vini bò isit, gen yon zanmi ke m gen pouse pou m rele nan telefòn. Se yon frè. Mwen di li, men nou vini la, ou konnen nou pa ka ale nenpòt kote, paske nou se moun ki frajil dan le Senyè, nou pa ka ale nan nenpòt kote moun pretann y ap bay Bondye sèvis. Li di mwen, m ap mennen w yon kote. E lè l mennen m, li mennen m bò isit la. Poutan Lesenyè te gentan montre m ak madanm mwen bò isit lan, men m pa t ka konprann li. E lè m parèt isit la, Lesenyè te mande m ann Ayiti pou nou ba l adorasyon, pou n ba l louwanj. Nan yon vizyon m te fè, m wè Lesenyè parèt, li lonje kantik la bay. Li di, men kantik la. Se sa sèlman nou gen pou nou fè, ba l lwanj. E lè m te kwè m t ap ba l lwanj, li te vin montre m ke ti lwanj sa a pa sifi. L ap voye m kote pou m al ba l lwanj. Kretyen, dezyèm pwen, Bondye renmen pèp li k ap ba l lwanj. Se nan lwanj Bondye delivre pèp li. Men ki kote sa sòti? Poukisa m pale de delivrans? Gen bagay se mwen k ap di l, men gen bagay se madanm mwen k pou di l, paske nan mond envizib, anfas Lisifè, se li k t ap afwonte yo. Men mwen menm nan mond reyèl la, m t ap konstate sa k ap pase. Fò m di w depi katran, non pa m rele Samuel. Se pa konsa m te rele. Pi devan n a konnen poukisa. Non pa m se Samuel Horace. Pastè, par la grâce de Dieu, se konsa l ye. Madanm mwen rele Deborah Horace, se pa konsa l te rele avan. Menm jan non Pòl chanje nan Labib, se konsa non pa nou, Lesenyè chanje l. Depi katran, lòske nou fin rankontre, Lesenyè mete nou ansanm. Lesenyè revele m ke madanm mwen se kot mwen. Kisa kot la vle di? Kot se yon bagay ki ra, li pa fasil pou twouve. Kot la, sa vle di se yon moun ki fèt, nou de a nou inik sou latè, nou youn te fèt youn pou lòt. Gen pwovizyon ki mete nan gason an ki koresponn egzakteman pou fi a. Si fi sa a pa sou latè, gason an pa gen okenn rezon, li pa gen okenn fi sou latè a ki enterese l. Si nèg sa a tou pa sou latè a, pa gen okenn fi gason ki enterese fi sa a, paske li jwenn sa ki pou li a, epi se fini. Men Bondye pa sèlman gen plan pou l te fè nou menm ki kot rankontre. Men Bondye te gen plan tou pou l fè ke nou chak gen imaj nou sou latè, ki se yon pitit gason e yon pitit fi ke madanm mwen ansent pou l te fè. E lè ansent sa a vin fèt, Satan di timoun sa yo se pou li pou yo ye, paske li gen plan pou yo. Ou konn poukisa l gen plan pou yo, kretyen? Paske lè Bondye gen plan pou pitit li, Satan tou gen plan pou pitit Bondye yo. E l ap fè tout sa k posib pou l rive retire w nan plan Bondye a. Mwen menm ki kanpe anfas ou la, mwen gen 39 an, menm si w wè ti vizaj la parèt tou chich. Mwen te dwe pi gwo oungan nan peyi Dayiti. Se pa mwen ki t ap chwazi l, se yon eritaj ansestral. Li remoute lwen. Paske nan fanmi m se la Duvalier te pran pi gwo pwen nan peyi Dayiti. E se la tou makout te pran nesans nan yon kote yo rele Otyòt, ki depann de Jakmèl. Moun ki konn istwa a, Duvalier te tiye. Li tèlman kwè nan pouvwa mistik fanmi an, li tiye, li masakre yon bann moun yo te rele nan epòk li a masak Mapou, paske te gen Kamoken ki debake ki te tiye yon grenn nan fanmi m, Duvalier te tiye, ekstèmine, m di w tout yon kontre yo te rele Mapou, yo te rele sa nan tan lontan masak Mapou. Donk, gwo oungan sa a ki te travay pou li a, li pa chwazi lòt moun avèk tout dyab li a, ki se Lisifè an pèsòn, pou te kite eritaj la, se mwen menm. Madanm pa m ki soti nan kote yo rele w, nou tou de moun fèt Pòtoprens. Men fanmi nou yo ki soti, madanm pa m, fanmi li soti Dedin. Dedin ki koresponn avèk Leyogàn osi, kote manman pa l te soti. E nan Dedin, gwo dyab ki parèt sou dyab fanm peyi Dayiti a, se la l pran orijin ni, yon istwa ke moun ki konnen, konnen. Ki parèt sou de aspè, yon fanm ke yo rele fanm wouj e yon fanm ke yo rele yon fanm nwa. Enben, mwen ak madanm mwen se de moun ki te byen kontre, byen taye, ke ènmi an te gen plan, Lisifè te gen plan pou li enkarne l vivan nan lavi nou. E yo di ke gen yon ansyen prezidan nou, plan dyab la, si l te echwe avèk misye, nan yon sèten sans, nan plan li te genyen pou l masakre peyi Dayiti, li kwè li te ka reyisi fè ke de nou dyab vivan nan peyi sa a. Se plan ènmi an, plan Lisifè, pou te fè mwen ak madanm mwen vini gwo dyab vivan nan peyi Dayiti e tout kote nan lemonn. Men lè l wè ke nou se moun ki fèt legliz, paske ènmi an gon bagay nan plan Bondye l pa ka kontwole. Alò ke paran m yo se moun ki te katolik, alò ke paran madanm mwen se moun ki vèse nan mistik, Lesenyè fè yon jan pou l fè nou se moun ki fèt nan legliz. Pandan ke moun sa yo se moun ki vèse nan mistik. Bondye fè yon kout gidon, papa m fè yon rankont, li al konvèti. E se konsa, lè manman m pral akouche, mwen fèt nan Pannkotis. Madanm mwen di menm kou, gon kout gidon k fèt pou ke Lesenyè fè li fèt nan Pannkotis. L'église de Dieu, rue du Centre. Pou mwen menm, moun ki konn Kafou, endijèn Dayiti. Donk, Lesenyè chanje sikonstans yo e evènman yo pou nou grandi nan levanjil. Kounye a, mwen pou timoun ki nan legliz. Se twa etap. Paske pou konprann poukisa m la, pou konprann konba m nan, twa etap sa yo, m oblije bwose yo pou ou. Nou te timoun ki fèt nan legliz, ki ap grandi nan legliz, men nou pa t pran levanjil la oserye. E plis n ap grandi nan levanjil, nou te gen yon levanjil nou kwè k te ka show off. Ni mwen, ni madanm mwen, nou te gen yon kouvèti levanjil fè moun wè. Se vre, se fè bon jènjan, abiye fen, si w gen kòb, bay kòb nan legliz. Kanta pou kòb la, mwen konn vide kòb legliz. Il suffit que yo di, gon bagay k ap fèt, mwen vide lajan. Men, se pa sa Bondye t ap chèche. Anndan legliz, mwen te yon ajan doub. Nou konprann sa? Paske ènmi an li menm, li te vle aske mwen se yon ajan doub. E madanm mwen k ap mache legliz, ki anndan legliz tou, san nou youn pa konn lòt, nou te de ajan doub. Antanke ajan doub, kisa sa vle di yon ajan doub anndan legliz? Se yon moun ke Satan pa gen kontwòl li 100%. Bondye pa gen kontwòl moun sa 100%. Moun sa, li pran yon kouvèti Bondye anndan legliz, li gen Bib nan men l, li gen kantik nan men l. Moun sa ka pastè, li ka dam misyonè, li ka tout sa w rele anndan legliz, men moun sa ki gen zèv Satan anndan l, k ap pratike zèv Satan, ke Satan kominike avè l dirèkteman, e se yon kominikasyon, jan yo rele l, Comcast, se yon bagay rapid, rapid. Donk, ou gade w wè l chita la bò kote w. L ap preche yon levanjil tèt chaje bò kote w. Li gen onksyon pou preche levanjil la, men moun sa a, levanjil l ap bay la, se demon ki enspire l pou l bay li. Donk, mwen ak madanm mwen, nou se de moun k ap leve, k ap grandi nan levanjil, men plenitid glwa Bondye pa t kapab desann sou nou. Se nan kondisyon sa a, Lesenyè, depi w pa klè nan levanjil lan, ou ka pa klè yon ti tan, ou ka pa klè pandan yon bon ti tan, men w pa ka kontinye pa klè nan levanjil Bondye a toutan. Donk, se konsa, Lesenyè kite ènmi an ke w rele Satan, ledyab la, li trèt. Tout sa w wè w ap fè a, ki an kachèt la, li menm ankò l ap avili w. Temwayaj mwen ak madanm mwen, se pa yon bagay mwen kwè nou ta prè pou n tande tèlman l anpil, men m ap fè yon sòt de metodoloji pou m pran lè grant liy epi m pral lage madanm mwen ba ou de detay ki frapan pou n konprann ki kote nou soti pou n vin la a, pou n vin pran gras sa a, delivrans sa a. Lòske anndan levanjil, n ap mache yon fason k pa plè a Bondye, ènmi an menm, rale nou nan yon anbyans, li retire nou nan levanjil la nèt. Li pa ba nou chans ankò pou ni menm ajan doub la, paske ènmi an, li pa nan netralite. La notion de neutralité, si w kwè sa ka egziste, ou nan manti. O depa, li montre w ka net. Ou ka alafwa pou li, pou pran kouvèti a. Men alafen, kouvèti an l ap chire. Rido tanp lan l ap chire. Se konsa, dyab la retire m nan levanjil. Avèk tout etid biblik, lekòl biblik, tout fòmasyon, dyab la retire m nan levanjil. Poukisa? Paske mwen te gen yon pretansyon. Mwen te yon ajan doub anndan levanjil. E m pa t ranpli kondisyon, mwen ak madanm mwen, pou nou avanse vè Lesenyè. E sa nou kite Lesenyè atire w nan levanjil pou pase de 50-50 lan, oubyen dyab la rale w vin ajan doub 100%. Se konsa, ènmi an rale m. E men mwen menm kounye a, kisa k fè l rale m? Li rale m, li pran m nan pyèj, paske lè madanm mwen vin ansent, li antre nan manman m, ki se yon dam misyonè, ki anndan legliz, ki nan gwoup dam Dòkas, ki nan tout aktivite legliz. Lè nenpòt bagay ap fèt, se yon endispansab nan legliz. Manman m se premye moun ki mennen m nan bitasyon lakay li pou l di m kisa, pitit gason m, ou konnen nou menm, menm si w wè n anndan legliz, afè nou, se yon kouvèti levanjil la ye pou nou. Fòk ou regle afè w, paske peyi Dayiti se yon peyi moun pa ka nayif ladan l. Si w konprann ou nayif nan levanjil, fyèl ou ap pete. Li kanpe anfas manman m, li kanpe anfas madanm mwen, li di m, ou konn sa k pase? M gen pou m sòti avèk nou. E mwen menm, m rale machin mwen ki pa gen pwoblèm sòti menm. Nou debake nan bitasyon lakay li. Nou sonje sa m te di nou bitasyon sa a reprezante? Nou sonje ki senbòl bitasyon sa a te ye? Enben, se la l al avè m. Se la. Se pa sèlman pentad la, non. Pentad la te pran ans wouj. Men nan lakay, kle pouvwa, rejim makout la, eksetera, pou byen dè rezon, gen anpil bagay, se la yo te soti. Ebyen, se konsa, lè l mennen m nan bitasyon sa a ak madanm mwen, ajan doub lan pa ka doub ankò. Paske si ou pa afranchi, si ou pa reyèlman afranchi, kèlkeswa bote ou wè w gen la, kèlkeswa bèl rad ou ka mete, kèlkeswa banda w ap taye la, kèlkeswa ofrann w ap bay la, m te konn bay tout. Lè yo di yon 1000 dola, yon 2000 dola ameriken yo bezwen, m bay li rapid. M te konn bay tout. E m se nèg ki vide lajan sou legliz. M ede anpil timoun. M konn gen 120 timoun m ap ede, bay manje, voye lekòl, peye lekòl pou yo. Tout sa yo se zèv. Men nan moman k rive a, ajan doub lan pa ka kontinye doub. Paske Lesenyè mande kont. E ou konn kiyès l ap mande w kont? Ènmi an, dyab la, ki konnen w. Dyab la ki konnen w, e Bondye ki konnen w, lè l met men, lè l met pye sou kou nou, pa gen isi. Men tande, si ou an kontravansyon avèk Bondye, kiyès ki ka sekouri w anba men dyab la? Ebyen, mwen menm, mwen te an kontravansyon ak Bondye. Manman m ki dam misyonè te an kontravansyon ak Bondye. Mentnan, lè l fin mennen m nan bitasyon l, dyab la deklare, mwen avèk madanm mwen, se yon sèl la nou ye. Se kot nou ye. Fò l remarye nou paske li kwè se yon pi gwo privilèj. Fò l fè yon maryaj yo rele maryaj mistik. E nan maryaj mistik la, se tout mond envizib la, konprann, ki mobilize e ki pral vin akeyi de. Se kòmsi yon ofrann ou ofri bay dyab la, paske se pa l ou ye kounye a. E se de la, li di nou konn sa k pase. Jodi a, se yon jou espesyal, nou tou de kouche. Ni mwen, ni madanm mwen, nou pa t pèse nan okenn bagay mistik, non. nou pa t konn ale kay oungan al chèche anyen, non. Se sa yo rele ou, moun ki chwazi. Lè Bondye chwazi ou, dyab la chwazi ou. Lè Bondye chwazi ou, ou wè ou se moun pa Bondye, dyab la gen zye l fikse sou ou. E si ou pa gen ankadreman pou fè levanjil, dyab la, l ap fè w yon ajan doub anndan legliz, l ap mete w deyò anndan legliz. E lè l mete w deyò anndan legliz, li pa mete w deyò pou kont li. Li mete w deyò avèk anpil lòt moun. Paske ou menm ou se yon ajan pou li, fò l enfiltre. Se yon rezo l ap fè. Anndan legliz la gen anpil bagay k ap pase. E li gen de fason l pase yo. Li pase yo nan renmen lajan, li pase yo nan sèks. E pou l ka pase yo nan sèks, li fè w renmen look, hein, on good look. Fò w gen yon good look, on good looking. Fòk ou toujou ap swaye bote w. Fò w toujou ap chèche gade tout sa ki, ki fè w sòti de lòdinè. E se konsa ènmi an pase. Mwen menm ki te legliz, ki kounye a twouve m nan yon bitasyon, nan gwo gwo seremoni mistik, kote ke dyab la mete m kouche, li di madanm mwen ou pral ansent. Lè a rive. Ou pral gen de timoun. Epi se konsa, li di nou aswè a nou mèt ale, epi demen si Dye ve, ap gen de timoun nan vant nou. Vrèman vre, sa fèt menm swa a. Demen maten, li parèt byen bonè. Fò m di ou, fanmi nou fonksyone tankou jan w wè Endyen. Ou wè Endyen nan peyi a? Ou wè jan Endyen yo fonksyone, gen yon granmèt. Menm si l mouri, l pase eritaj la de fanmi l ke l chwazi, moun li chwazi nan fanmi an. Jiskaske l toujou gen yon moun ki pou pote eritaj la e ke l ap toujou vin pale pou l bay konsiy yo. Ebyen, se konsa, demen maten, vrèman, madanm mwen ansent e de timoun. Li vin konfime sa. Men sitiyasyon ke nou ye, ke lè manman m ki te fin mennen nou nan sitiyasyon an, ki se yon moun ki pa t vle mwen gen pitit, ki pa t vle mwen gen madanm, ki te kwè ke pi bon bagay ke m ta dwe fè, se pran tout fi. Epi se konsa, Bondye fè ka sa a vin yon ka ke nou pase tout kote nan peyi a. Malgre nou anndan vant Satan an, li vle fè nou pase pou moun ki enbesil, paske nou se vrè enbesil. Li kontinye ap fè nou kouri agoch, se la m pral ba nou, m pral retire. Gon bagay ki anndan vant madanm nan, se la m pral retire l. Ou konprann se de timoun li te met anndan vant madanm mwen? Li te gentan konnen ki plan Bondye gen pou nou. Li pase devan, li gentan jwe yon jwèt pou l vin kontrekare plan an. Men lè kounye a de timoun yo vin nan vant madanm mwen, li gentan gen yon afè pa l anndan vant madanm mwen ki pou fè timoun sa yo pa janm ka fèt. Wi, nou pa bezwen wont di l. Se yon koulèv, se yon dyab, se yon dyab ansestral ki konnen ke nou pa moun pa l. Paske avèk letan li deklare, aprè nou fin fè menm prè de 19 oungan nan tout peyi Dayiti, pase tout kote, li fè nou al tout kote, li di se la m pral ba nou onksyon, m pral ba nou, m pral ba, e pa onksyon non, e la m pral ba nou pwisans. Se avèk pisans sa m ap ba nou an ke li pral ka delivre de sa k anndan vant li an. Nou kwè sa, nou chita ap mache tout kote l voye nou. Jiskaske li fè nou fè tout sòt de maryaj mistik, sou pretèks ke chak fwa nou fè yon bagay, se sa k pral fè nou delivre. Jan 8, 44, se vrè oubyen se fo? Li di dyab la se papa mansonj. Tout sa l di w l pral fè ki bèl yo, se blòf. Ebyen, m pa ka wont di w reyalite a, paske reyalite a, lè w anndan kay Bondye, ou kite l, ou pa konprann levanjil, dyab la ap trennen w, l ap retire w, l al lage w nan labou, li pase pye sou ou, li pyetine w, li pilonnen w. Se konsa, nou rive nan faz, lè nou fin rive kay yon dènye oungan, tout gwo dyab yo deklare, tout gwo dyab yo, Lisifè ikonpri, madanm e pitit Lisifè, ikonpri, yo di nou, bon, nou pa ka fè anyen pou ou, tande. Se moun pa Bondye ou ye. Ou mèt al konvèti. Ou wè kote nou soti? Ou wè kote nou rive la? Se moun pa Bondye nou ye, m pa ka batay ak Bondye, fò m kite nou ale. Donk, ni mwen, ni madanm mwen, se moun pa Bondye nou ye. Li pa ka batay a Bondye ankò. Twòp konba, li vle kite nou al jwenn Bondye. Pandan l di nou sa, li di nou gon dènye bagay pou nou fin fè, pou nou ka ale. Ebyen, nan dènye bagay la, se la Bondye pran nou. Yon dènye seremoni. Lè nou konprann se seremoni nou pral fè, nou konnen nou pral fè liminasyon, seri de gwo kote, kote moun konsakre. Se lè sa a, nou ap fin fè liminasyon, tout Ayisyen konn sa k rele liminasyon, se lè w ap limen. M sonje pastè a te di sa, se pa sa k te di Bondye se limyè a non, pas. Se liminasyon ke moun yo fè pou yo limen, pou yo pale ak dyab la. Paske sa yo rele Lisifè la, yo di w se prens limyè l te ye. Vrè limyè a se Jezi, fo limyè a se Lisifè. E l toujou vle, li kontinyèlman ap pase devan zye moun ki pa konnen kòm limyè. Men se pa yon limyè ki veritab limyè. E se konsa, lè nou rive pou nou te, nou fin fè seremoni an, epi nou di nou pral salye nan Leyogàn yon tant madanm mwen. Lè nou parèt pou n al salye l, nou wè se yon gwoup dam misyonè k ap bay yon vèy de nwi nan kay la. Nou di, waw, nou mele cheri, ann fè bak. Moun ki nan levanjil la, nou konn pwisans levanjil, wi. Menm si w wè li sou blòf, li konnen pouvwa levanjil. M di, cheri, nou mele, ann fè bak. Jan w wè pye m fè la a, nou wè jan m ye la a? Nou pa wè yon bò m vle ale? Se konsa m te ye. Men menm kote a, Lesenyè fè yon lapui ki dechennen. M poko janm wè lapui sa a. Lapui an tonbe, m pa menm ka fè yon pa ankò. Se kouri rantre, ki kote? Nan vèy de nwi an. E ni mwen ni madanm mwen, nou rantre. E nan vèy de nwi sa a, Lesenyè pale. Misyonè yo te gen pou yo ale nan maten, byen bonè, aprè vèy de nwi an. Lesenyè di yo, non, nou pa prale non. Chèche rad nan kay la pou nou al lave pou sèvant lan vin bay vèy de nwi an, kri de minwi an. Olye yo ale, y ap fè travay. Yo pran rad, yo pral lave. Se konsa Lesenyè fè ke nou sòti nan kachèt nou pou nou vin anfas moun ki t alatèt misyonè yo, pou levanjil lan kapab, wi. E depi lò sa a, Lesenyè fè non sèlman ke nou rankontre misyonè sa yo pou mennen nou retounen lakay nou, men li fè osi ke menm ougan, dènye ougan, ke gwo ougan nou te kwè a, di nou, mezanmi, li kouri vini kote nou te ye a, li di nou, mezanmi, pa reziste ak Bondye. Dyab mwen an di m, di nou pou li. Bondye aksepte, nou mèt konvèti. Pran Bondye, se li sèl ki ka delivre nou. Ban m redi l ankò. Mwen kwè m gen pou m al nan misyon kote sa a, e kisè, si m la, si kèk nan nou pa pral akonpaye m yon jou. Oungan an di m, dyab li a voye di l, m mèt tou konvèti jodi an, pa reziste ak Bondye, se zafè pa Bondye nou ye. Li menm menm, si w wè l nan oungan toujou, li santi l pa byen, men lè a ap rive l gen pou l konvèti tou. Ebyen, si w wè se jodi a, nou vini la, ke Lesenyè voye nou vin pran grann viktwa sa a, avan w wè la a, fò w konn kote nou soti. Nou fè katran nan de sanktyè de priyè. Yon premye sanktyè de priyè kote ke Lesenyè fè ke tout byen nou te genyen, tout posiblite ekonomik mwen te genyen ki te anpil, Le Seigneur fè m wè menm, li di m se la bénédiction de l'Éternel qui enrichit, l ap redui m a zéwo et moins que zéro. Lè l redui mwen a mwens ke zewo, sa siyifi kisa? Pou m manje chak jou, m pa gen mwayen pou m manje. Men avan l rive nan mwens ke zewo, ou konnen se yon Dye klasik li ye, li gen lòd. Li fè ke chak jou, se pandan m te nan dezè a, m ap pale w la. Paske lè Bondye vle pran w pou l retire w ann Ejip, pou l kòmanse fè wout la avè w, pou w vin konn vrè levanjil la, pou m te ka rive la, fò w pase nan dezè a, wi. Aprè dezè a, gen Jouden, wi. Aprè Jouden, gen lòt, wi. Gen lòt, gen lòt, gen Mara, gen lòt ankò, wi. Le Seigneur fè ke chak jou m jwenn yon moun ki ban m 50 goud ayisyen. Apeprè jodi a, 1 dola 50, se li k ban m manje pandan tout jounen ak madanm mwen avèk yon lòt timoun ki t ap rann nou sèvis. Pandansetan, madanm mwen gen de timoun k ap mande l manje nan vant li, plis yon lòt kò etranje, yon koulèv ki vini sou fòm yon ti liten devan dèyè. Sa ki rele ti liten devan dèyè a? Se yon ti mò, ti bebe ki pa batize, ke yo asosye avèk yon gwo, gwo dyab, vye dyab ansestral la, e ki gen kòm patwonaj Lisifè an pèsòn, tant d'autres ankò, se yon ekip, yo pa mache pou kont yo, ki ap fè l manje, e lè l manje manje a, l pa menm konn sa l manje a menm, paske l pa fè anyen pou li. Donk, m pa gen plis non, m gen 50 goud. E chak jou, mwen jwenn yon moun pot fè m kado 50 goud sa a. Se kòmansman, se lekòl la sa. De 50 goud la pou m fè chak jou a, e sela pandan apeprè 6 mwa, lòske gwoup misyonè sa yo fin pran nou pou retounen avèk nou legliz, pou priye pou nou. Paske zanj lan, Lesenyè te di li l ap tann nou tèl kote, fò m rann mesaj la pi kout. Se konsa, nou vin rive nan yon faz, pa gen 50 goud ankò. Li retire nou, nou fè eksperyans kote ou rele Ame Selès. Eksperyans Ame Selès la, se de moun, si m di nou sa k ap pase, eskize m, m pa konn si gen moun ki konn sa, men lèse m di ou, se entèpelasyon k ap fèt chak swa, k ap entèpele espri dans l'air. E lè yo entèpele li, yo itilize pijon pou fè gwo sakrifis sou pretèks ke y ap delivre madanm mwen. M soti nan Ejip, m konprann m ap avanse vè Kanaan, m tonbe nan bagay la pi rèd, sèpan ap pike m. Se de moun ki gen Bib nan men yo, men kiyès y ap adore? Espri dans l'air. Kounye a, m gade m wè madanm mwen ki kòmanse ap, li gen yon onksyon k monte desann sou li, m pa konn kote l soti. Menm dyab la k ap fè mirak. Dyab la ap fè mirak. E mirak fèt vre. Moun k ap chèche mirak yo, gen mirak. Gen anpil mirak. Men kiyès k ap fè mirak la? Espri dans l'air. Premye etap. Lè w nan legliz, ou pa frekante tout moun k ap rele je. E swa w nan Bondye oubyen w pa ladan l. Ebyen, espri dans l'air sa yo, yo opere menm jan ak moun ki anndan legliz k ap sèvi Bondye, yo itilize non Jezi tou, men se dyab y ap bay glwa. Ebyen, m pase la. M rive nan yon lè, tout sa pou yo ta fè, yo vle madanm mwen vin rèn chanpwèl la nan bagay la. Leswa, kote tout moun ap dòmi, yo menm y ap opere, y ap fè gwo gwo seremoni, pran dra blan, pran dra blan mete, e se dra blan sa yo ki gen gwo seremoni sakrifis, yo fè nou konprann ke yo pral delivre madanm mwen avèk sa k nan vant li an. Fo. Jiskaske Lesenyè voye ankò gwoup misyonè avan yo vin chèche nou pou nou ale sou la montagne de Boutillier, ke moun ki, tout Ayisyen la ki nan levanjil kapab gon ide de la montagne Boutillier. Se la Lesenyè di nou al fè 3 jou yon kote yo rele tanp Letènèl è gran. Se de Letènèl è gran sa a, nou ap sòti, li voye lòt moun vin chèche nou pou nou al nan yon sanktyè, kote ke nan sanktyè sa a, nou pral pran yon dezyèm etap nan levanjil lan, pou nou konn sa k rele fè konfesyon. Pou nou konfese depi lè nou te ti bebe, depi lè nou te timoun, jiska nou granmoun, paske tout sa w genyen pou dyab la k lakay ou, l anpeche w delivre. Ou mèt te danse nan levanjil lan chak jou. Ou mèt te danse chak segond. Ou mèt te bay tout sa k nan pòch ou. Gen de delivrans ou p ap janm jwenn li, paske ou gen bagay dyab la k anndan w. Fòk ou mete yo deyò. Ebyen, Lesenyè te montre nou kòman pou nou mete yo deyò. Se te premye etap la. Kòman pou nou adore l, ba l glwa. Pou nou ba l glwa, fò nou kòmanse pa retire sa k nan nou k pa bon yo, ki pa pou li yo, pou nou remèt mèt yo li. Pandansetan, ènmi an kontinye ap feraye anndan vant madanm mwen. Lesenyè kite l toujou, paske l poko vle retire l, gon wout fò l fè avèk nou. Se sa k ap mennen nou bay Bondye an reyalite, wi. Se bagay sa k te nan vant lan, wi. M di te, paske depi m kanpe la, m konnen deja Lesenyè gentan fè tout bagay. Kretyen, m p ap bay cho biznis, m p ap preche. Men m di nou sa, e m kwè l, lejou menm m te met pwent pye m la devan an, tout delivrans mwen yo gentan konble. Jezi fè l pou nou. Ebyen, pawòl la mande koze, men kounye a n ap pran yon lòt etap. Mwen gen yon premye sanktyè kote ke Lesenyè mande nou pou nou aprann nan lekòl la, fè konfesyon, aprann konn sa k rele lapriyè de konsekrasyon, aprann fè sa w rele jèn, paske fòk kò a ki te domine pa, ki te gen posesyon ènmi an, fò l netwaye. Si l pa netwaye, si pa gen yon lavaj ki fèt, alò, le sang de Jésus te koule pou netwaye l. Jezi te peye pri a pou nou. Men ekout, si m fè yon manje met sou tab la, ou pa vin pran l, èske si w grangou se mwen ki responsab? Se pou vin chita, se pou pran ce qu'il faut pou manje l. Ebyen, nou te nan sitiyasyon pou n aprann konn kijan pou nou bay Bondye glwa nan vi nou. Yon premye etap, lè Bondye fin fè fòmasyon sa yo pou nou, Bondye kounye a pèmèt ke Lisifè ap manifeste. Kounye a nou nan yon dezyèm sanktyè. Lisifè sòti, li manifeste, li di pitit sa yo se pou li yo ye, fò l pran yo, li p ap ka kite yo pou nou. Li pale, gwo konba fèt, anpil lit, madanm mwen gen Lisifè ki desann, ki transfòme, transfòme, e m kwè madanm mwen gen pou l di nou ki konba l t ap mennen. Lè m ap gad madanm mwen ki posede paske Lisifè nan li, nanm pa madanm mwen gentan ale nan mond envizib kote ke l ap sibi menm operasyon pou Lisifè ouvè vant li pou yo retire timoun yo anndan vant li. Men sa pa t janm ka fèt. Paske yo di l se pou l bay timoun yo. Yo vin pote ban mwen, mwen menm nan dòmi, pou m siyen pou m renonse ak timoun yo, pou m ba l timoun yo. E madanm mwen nan je klè, lè l posede, enben Lisifè li menm pran nanm ni e ale kote pou y al avèk li. Gwo konba fèt ant Mikayèl, le chef de l'armée des cieux. Yo di l nan Labib, men m pa t konprann ke madanm mwen te gen pou li al wè Mikayèl ki ap frape, k ap mete nan men Satan. M kwè madanm mwen gen pou l di. Kretyen, nou rele kretyen, nèspa? Nan kretyen an nou wè Kris, se pa vre? Pou moun kretyen, fò w swiv Kris. Kèlkeswa jan ou ye, e swa w pou Kris oubyen w pou Satan. E mwen, jodi a, mwen aprann konnen kisa sa vle di yon moun ki pou Kris. Men li pa fasil non, nou soti lwen. Malgre m koupe, m koupe kèk ti pwen m ba nou sou temwayaj la. Men m ka di nou ke madanm sa w wè, madanm mwen wè chita la ki sot fè tout sa w wè ènmi an sot fè sou li la, se demon an lè l manifeste nan li ki vle monte pou l toufe l, pou l tiye l. Men l pa kapab. Chak fwa w wè l li nan priyè, l nan anbyans priyè, li moute pou l toufe l, men l pa kapab. E piske l pa kapab, sa montre ke Bondye nou an p ap dòmi. M ap pase l, si pastè pèmèt sa, gen kèk detay, li pa pral anpil, men gen kèk pwen enpòtan, se li ki t ap viv yo. Se li k ka di nou kisa li t ap viv ak Lisifè, nan ki kondisyon l te ye, kijan sa te ye nan mond envizib. E mwen menm, aprè, m a di nou kisa Bondye te voye m vin fè la a, e kijan l te enpòtan pou n te rankontre pastè. Lè pastè t ap pale, l te di Bondye mande l pou l pwolonje lwanj lan, se pou mwen l te mande l, ak madanm mwen. Si gen moun ki ka pa t konprann poukisa l t ap pwolonje lwanj lan, jodi a nou konprann. Lè yon homme de Dieu ap fè yon bagay, ou ka pa konn poukisa l fè l. Men pa chèche mete w sou wout li. Paske lè se yon homme de Dieu w ye, se Bondye k ap dirije w, li chanje sikonstans yo, li chanje evenman yo. Lè se pèp Bondye w ye, se Bondye k ap dirije w, li chanje sikonstans yo, ou chanje avè l. Li chanje evenman yo, ou chanje avè l. E men gras la. Ke Bondye beni nou.